piti, nou lage trak sa, pou n ka sispann fè deforestasyon, pou Ayiti pa fè anba katastwòf. Yo man, mesye, pandan n ap di sa la, man. M tèlman renmen madanm mwen, man. M pa konn sa m ta fè, mesye. M pa ka viv ankò non, man. M pa santi m alèz menm, man. Bon, John, pandan w ap di w renmen madanm ou an, mennaj ou avè 5 milyon de dola. Yo, man. Kiyès k ap pran, man? Bagay sa yon gwo bagay li ye, si m nan pozisyon m pa konn sa m t ap fè non, frè m, e ou menm? Yo! Non, men kite misye reponn, e ou menm, sa w t ap fè, man? Yo, tonnè kraze m, man, 5 milyon de dola, man. Yo, ou konn sa k pase, jwè? Ou konn sa k pase, jwè? Ou wè si w pa pran 5 milyon sa? Fanm nan ka kite w pou tèt sa wi, man. Non, men mwen nan pozisyon m ap konnen, men fanm nan ka kite m vrèman, man, men ou menm, man, 5 milyon ou t ap pran, man? Tonnè kraze m, frè. Non, men, e misye gen la ke sou moun, ou pa ka ret lakay ou, man. Nou koze, man, ou pa ka ret lakay ou menm, man. Yo, pandan w ap di sa la, koulye w parèt, man. M ap esplike nèg yo jan m renmen madanm mwen bay. Ou konn madanm mwen, man, madanm mwen gen bèl fòm, man, bèl cheve. Ou konn madanm mwen, man. M ap esplike nèg yo jan m renmen l, man. Misye ap pale m de 5 milyon ak madanm mwen menm. Lè m nan pozisyon an menm. Ricardo, ban m di w, koze pa pou. Misye tout ap pale de madanm li, tout vire tounen madanm li, madanm li. Misye gen madanm? M pa konnen non. Ah, ke m bay madanm nan men. Ke m bay madanm nan mesye. Ou chili ou gen madanm men. Paske lajan, ou e lajan plis ke mwen menm. Ya, ya, John. Enben ou menm ou pa renmen madanm ou menm. 100% men. Enben sa w ap di m la menm. Sa w ap di m la menm. Ban m di w menm. Mwen renmen madanm mwen men. Enben sa k pase? Men pa bò kote m kounye a men. Wi m konnen men. Mesye, pou nou fini ak tout bagay. Ban m di w, ban m di w. Wilkedor, mennaj ou 5 milyon de dola vèt. Sa w t ap fè menn? Men li menn, sa w t ap fè menn? M pa kache di w men. Wè nan fason sa? 5 milyon dola vèt la m konn te vann. Men sa w fè sa menn? Ban m di w men. Wè ban m di w men. Sa m ap di nou an se verite mesye. Wè si w pa pran 5 milyon dola vèt sa menn. Wè menm fanm nan ankò l ap kite w. An sa misye sot di a li ou vin di menm bagay la la menn. Mesye ban m di w, nan lavi a m konnen depi w gen lajan ou ka jwenn nenpòt fanm. Men ki fòm fanm ou pral jwenn menn? Nenpòt kalite fanm nan, lajan w bezwen gen sèlman. Ou pa jwenn fanm, ou konnen ou pa jwenn yon pakèt fanm menm, men ou pa konn stil a yo. Gen fanm, ah! Pa pa bay seye tande mesye. Gon pakèt fanm, ou pa jwenn fanm bouch, m pa renmen m ap pale men. M pa kont opinyon, mwen menm ban m 5 milyon de dola m fini. Ou pa jwenn yon pakèt fanm pye santi bay epi w ap di. Oye, gon pakèt ki pran nan fanm pye santi vre wi menn. Enben sa m ap di la menn. Misye pa dwe m la non menn. An serye man. Wè gen mwen tankou gen nèg k ap fè foli pou anpil fanm. Wè mwen, wè tankou mwen nèg ap fè foli, tankou nèg la wè fanm nan gen gwo bouda l fè foli, li wè fanm nan, oh m pa sa yo menm, m pa janm fè foli pou yo. Poukisa w fè foli menm menm? Ou pa janm fè foli pou fanm, poukisa w fè foli menm? Wè, pou yon sèl bagay menm. Poukisa menm? Poukisa menm? Wè tankou kite wè fanm nan gen pye santi menm. Men! Men kaka. Men sa nèg renmen mesye, nèg pye santi renmen menm. Ou pa ka kont nan opinyon. E ou menm poukisa w renmen fanm menm? Poukisa menm? Mwen renmen, mwen renmen, èske m ta kont ou si w di w renmen Ah mesye, pa ka renmen yon fanm pou pye santi monchè. Non men, non mesye. Ou pa kont yo di m renmen. Ou gen opinyon pa w, m gen pa m tou jwè. Mwen menm yon sèl fanm m renmen jwè, se fanm ki gen djòl santi jwè. Ah mesye, m pa fout sou nou mesye, m ale, m ale. Non men, non men, non men, mesye, kòman l fè la mesye? Sa l fè la mesye? Sa l fè la mesye? Pa kite m la pou kò m jwè men, nèg yo kite m pou kò m la men. Non men. Chè sou ma.